Jodi a zanmi m se fèt Sen Silven k ap fete jodi a 4 me 2026 la. Mezanmi, tande videyo a, gade videyo a jiska lafen paske jodi a nou sipoze fè koze nan boul sen yo. Pa bliye yo menm ki fè l antre nan VIP a, nimewo VIP a se 48 95 73 07. Ebyen jodi a zanmi m, premye boul n ap gen pou fèt Sen Silven se 52 zanmi m. 52 se yon bèl boul li ye pou jodi a tou zanmi m. Ok, apre sa fanatik mwen yo, lòt boul n ap gen ankò pou fèt sen sa zanmi m, n ap gen zanmi m 11 zanmi m. Pa bliye, e chak moun k ap gade videyo a, tape dwèt men nou nan bouton j'aime lan, pataje videyo a tout kote paske m ap pibliye videyo sa ta zanmi m. Kite yon kòmantè epi aktive ti klòch de notifikasyon, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou zanmi m. Apre 11 n ap genyen pou nou pran pou fèt Sen Silven, lòt boul nou pral genyen ankò fanatik mwen yo. Ok, se boul sa pral monte sou ekran la. Ou menm ki Etazini, tande byen, ou menm ki Etazini ki bezwen yon kote pou jwe bòlèt, kontakte nan nimewo sa ki se +1 954 534 09 67 1967 voye w. 100 w pa bezwen deplase, w ap jwenn sèvis ou san grate tèt e yo peye byen zanmi m. 04 zanmi m se lòt boul n ap genyen ankò fanatik mwen yo pou fèt sen sa zanmi m. Se sa se youn nan sen ki toujou frape, nou pa konnen kisa ki pral genyen pou jodi a. Ok, men sen sa zanmi m boul li yo toujou efikas zanmi m. Ok, pa bliye zanmi m, pa di m pa t pale nou. N ap gen 19 91 tou mezanmi. E se lòt boul n ap genyen ankò pou fèt sen sa mezanmi, pa bliye gade videyo a jiska lafen. M pral ba nou loto 3 chif e m pral ba nou maryaj. Aprè 19 91 n ap gen fanatik mwen yo e ki parèt ankò. E loto 3 chif ki ekstrèmeman bon pou fèt Sen Silven se 304. Pa bliye ou p ap sèlman fè 304, w ap fè 340. Ni nan boul yo tou, sonje mete revè, m toujou di nou sa nan chak videyo ke m pote pou nou. Lè n ap jwe boul sen yo, fòk nou mete revè. E loto 3 chif n ap genyen ankò ki se 311 mezanmi. Tout moun nèt mezanmi, pa kenbe videyo a pou kò nou, pataje videyo a, abòne ansanm avèk chanèl la, j'aime videyo a.